Coucou mes amours, comment allez-vous? W ap dakò avè m ke yon ti konfiti sou yon tranch pen, swa le maten oubyen nan moman desè w, pwodui yon sansasyon majik. Kidonk, ann nou al prepare ti konfiti sa a ki se yon resèt byen fasil e rapid. Engredyan prensipal n ap gen pou n itilize se pwa. Oubyen tou, nan lang espanyòl la, yo rele l pera. Gen kèk zòn ann Ayiti ki rele li pòm vèt. Si toutfwa ou menm ann Ayiti, ou konnen li sou yon lòt non, ou kapab toujou kite l pou nou nan kòmantè la. Donk, n ap sèlman gen bezwen yon kilo pwa sèlman. N ap lave fwi nou byen lave, epi n ap tyen aske men nou, istansil n ap itilize yo, lye kote n ap fè preparasyon an, pou li vrèman pwòp. N ap sèlman gen pou n epliche yo, epi retire ti pati ki on ti jan di anndan l lan, epi se tou. Nou prale koupe li an peti mòso, epi baton chokola. An nou kontinye. San nou p ap manke pou n di w konsa ke fwi sa li gen anpil vitamin A, vitamin C ladan l. E pa bliye vitamin A li bon pou fonksyònman vi nou, zye nou, e li bon pou devlopman osye nou, pou zo nou. Donk li vrèman enpòtan pou bay timoun yo manje fwi sa, l ap ede yo nan kesyon devlopman. Fè ji, ba yo manje l konsa paske li dous, epi prepare ti konfiti. E apre sa, nou pral ajoute yon ti dlo sitwon, ki se yon grenn sitwon sèlman mwen te ajoute, ki se deja sifi. Ok? Paske pwa la li pa t vrèman dous, donk li sifi. Mwen mete 200 gram sik sèlman, paske menm si pwa la pa t vrèman dous, men tou fòk nou jere sante a. Fòk nou pa mete twòp sik, ok? Anviwon 150 a 200 gram, se sifi pou yon kilo, ok? Donk, lè nou fin ajoute sik la, n ap sèlman fè yon ti brase li. N ap fè ti brase li jiskaske sik la kòmanse fè pwa la rann ti dlo. N ap ajoute 2 baton kanèl, epi nou pral kite li repoze. Mwen depoze kouvèti la sou li pou m kite l la anviwon 20 minit. Apre sa, mwen mete li sou dife, men se yon dife ki vrèman dou, vrèman dou. Nou kapab wè ke la, li kòmanse bouyi, men se pa yon gwo bouyi paske dife a vrèman ba. Avantaj la, se ke lè ou pa mete gwo dife, fwi a p ap pèdi savè l. W ap gen yon konfiti avèk anpil savè fwi a. Donk, pa mete gwo dife. Apre yon 30 minit, la nou kapab wè ke li gentan chanje koulè. Sa se yon premye siy ki pou fè w wè ke li bon. Mwen t ap bliye di nou tou, lè nou mete l sou dife a, pa abandone l, de tanzantan pase ti kiyè ladan l. Fason ou kapab wè si li bon, non sèlman l ap chanje koulè, epi tou ou kapab mete yon tak oubyen yon gout nan yon asyèt, epi si ou chavire l konsa, ou wè ke li pa tonbe, sè ke li bon. Kounya la menm nan, nan po nou pral mete l la, pa bliye fò po a pwòp e nou bouyi po a. Ok, donk po a pwòp e nou dezenfekte l. Jan nou kapab remake la, mwen mikse li. Men si ou vle, ou te kapab kite l konsa. Mwen menm se paske mwen renmen l konsa. Byen ke mwen p ap mikse l antyèman paske mwen renmen lè l gen ti grenn nan tou, lè l gen ti bout fwi yo tou. Epi apre sa, m ap sèlman mete li nan po a. Gen anpil moun ki toujou gen tandans pou yo kite li fin frèt, apre sa pou nou mete l nan po. M ap fè w konnen, mieux vaut que pandan ou retire l sou dife a, ou tou fè pwosesis sa, ou mete l nan po a tou cho, paske se sèl fason sa nou kapab itilize pou nou kapab rann li pasterize natirèlman. La nou wè kòman mwen bouche li epi m chavire l tèt anba. Lè m fè sa, konfiti sa kapab dire m jiska yon ane. E vwala, e pen de lin m nan, se li li t ap tann. Nou kapab wè jan li vrèman soti byen. Li santi bon, li gen bon gou e li gen vitamin. Donk, kisa nou te bezwen ankò? Donk, mwen vrèman ankouraje w pou fè l, ankouraje w pou fè l pou timoun yo, paske li vrèman gen anpil vitamin A ak vitamin C. Pa neglije mete like pou mwen. Abòne avèk chanèl la si w potko fè sa. Pataje videyo a, voye l bay yon zanmi w. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. Bye!